Bonswa tout moun, non pa m se Valès, jan ke nou konnen m deja. Objektif videyo sa jodi a se pou m pale de ensidan ki pase Okap lan. Pou m bay pwen de vi pa m sou sa ki pase a, nou p ap pran tan, n ap rantre dirèkteman nan sijè a. Mwen aprann ke moun ke komisè gouvèneman an frape a, li se yon avoka, men tou se yon etranje, se yon ayisyen ki ap viv aletranje, ki ap viv isit Etazini, se sa ke m aprann, ki se yon dyaspora. Premye sa ke m ap di, nou kondane zak vyolans sou moun nan fason ke, paske nou gade tout videyo a, nou pa wè kote misye te pouse komisè a vrèman, kote li te fè vyolans avèk komisè a. Paske yon moun ke w fin metrize, ou fin arete l, ou pa gen okenn dwa pou fè vyolans sou li ankò. M panse sa tout moun klè avèk li, ke komisè gouvèneman an, li sipoze, non sèlman ke m wè k ap pale de revokasyon, revokasyon pa osi sèlman jis bat yon moun epi w jis pèdi djòb ou. Sa sèlman pa sifi. Sa sèlman pa sifi. Donk, m panse ke ta sipoze gen de dispozisyon ki pi sevè ki pran ansanm avèk jan de moun sa yo pou jan de bagay sa yo pa rive fèt ankò. Lè ke w fin metrize yon sitwayen, ou dimwens, nenpòt jan sa te kapab ye, ou pa gen dwa, moun nan pa timoun ou, pou w ap rantre nan vizaj yon moun pou w ap ba l souflèt konsa. Mwen kondane zak sa a, e ke komisè a li menm li peye pou sa, nan tout sans, moral, ke l peye pou sa tou o nivo sivil e penal. Men, mwen wè anpil moun pale de kondane zak vyolans ki fèt la. Men mwen gade yon lòt ang kote ke pa gen okenn moun mwen wè ki pale de sa, ki se konstriksyon ki fèt sou boulva a. Mwen panse ke nou an 2026, e m ap fè videyo sa a espesyalman pou moun ki ap viv nan dyaspora. M p ap pale de moun ki viv Ayiti yo. Nou menm ki nan dyaspora, mwen panse ke imaj peyi a nou sipoze remèt yon lòt bagay. Nou sipoze moutre nou sou yon lòt vizyon. Si n ap kritike, pa ka se nou menm ki pral fè egzakteman sa ke lòt yo ap fè a. Ann pran le ka, m ban nou yon ti istwa ki tou kout nan videyo sa. Mwen gen yon bòfrè m ki ap viv Chili, ki t ap fè yon kay ann Ayiti, epi lè m mande l kòman l ap fè kay la, li di mwen l ap fin fè kay la epi l ap mete douch lan deyò. Kòmsi lè yon moun vin lakay li, si w gen pipi kèlkonk, w ap soti deyò pou w al fè l. Epi m di misye, ou serye? Misye di m wi. M di, kote w ye Chili an, kote w lwe kay Chili an, kòman w wè kay la fèt? Li di m tout bagay anndan kay la. M di epi w pral fè pa w la Ayiti, ou pral fè l diferan. Sa k pase? M di misye, ou wè si m t al lakay ou, m ta gen pipi lapli ap tonbe, ou pa ka mande pou m sot deyò m al pipi. Men w ap ban m yon bagay m ap pipi nan salon kay ou, ou pral jete l deyò. Paske nou vwayaje, nou wè jan bagay yo fèt. Nou sipoze pran egzanp de yo. Nou pa ka sèlman pran sa ki pa bon. Menm si w te wè yon Ayisyen te dezòd nan nenpòt ki nivo l dezòd, depi l rive nan peyi etranje, li korije. Li korije. Menm jan yon gason wè, menm si yon gason te vyolan, te brigan, nenpòt jan sa l te ye, kou l rive isit Etazini vin pran yon fanm, li chanje mantal li. Men poukisa nou sèlman ka, lè nou sot Ayiti nou vin isit nou ka chanje, men lè nou sot isit n al Ayiti nou still vle kenbe menm sistèm nan. Sa k pase? Paske peyi Ayiti pa gen lòd, pa gen prensip ladan l? Kòman yon moun ka fè vini pou konstwi sou yon boulva ki se yon twotwa, yon espas piblik kote pou moun ap pase? Premye sa m ap di tou, Leta ayisyen, lameri, nou manke fè travay nou. Nou pa fè djòb nou. Nan peyi nòmal, peyi ki serye, mwen panse menm sitwayen sa a ki pran kou, ke mwen kondane zak vyolans ki fèt sou li an, ke komisè gouvènman an sipoze peye pou sa l fè a, de manyè penal e sivil. Men tou, m pa kwè sitwayen sa t ap oze l pou l ta pran chans, pou l ta vin sou yon twotwa isit, pou l ta vin monte yon biznis. Paske premye sa l konnen l t ap fè, l ta pral tcheke lameri nan zòn kote li ye a pou l al mande otorizasyon. E l konnen aprè l fin jwenn otorizasyon lameri pou espas lan, li konnen lè l fin konstwi li, lameri t ap pase vizite pou l wè èske tout bagay nan espas la kòrèk. An palan, non sèlman fin gen otorizasyon pou espas lan, ke y ap verifye si espas sa a ka konstwi, yo pral verifye plan kay lan, ki tip de biznis l ap vin fè ladan l, e lè biznis sa a fin fèt kounye a, li konnen y ap vin vizite tou pou yo vin wè èske sistèm elektrik lan byen fèt, èske sistèm alam ki nan otèl li oubyen kay lan, menm si se te yon biznis pou abitab la, èske sistèm alam nan byen fèt, èske tout bagay ki nan kay lan enstale nòmal, paske chak ap pase enspeksyon pa yo. Li konnen li pa t ap ka fè l isit. Admettons ke Leta, li ta fin konstwi l konsa isit. Leta ta vini, ta mande pou l konstriksyon an mal fèt, pou l bay espas la, paske se yon espas piblik, li konnen li pa t ap menm oze l pran chans pou l ta kanpe anfas Leta. Li konnen li pa t ap ka fè sa. Donk, m ap gade ke yon otèl ke Leta fin demoli, mwens ke 24 è de tan, sitwayen an remete otèl li ankò nan menm jan l te ye. Donk, ou vle di m ke pa gen Leta nan peyi sa a. Yon peyi pa ka fèt konsa an 2026. Pa egzanp, m viv Ekwatè plis de 7 an. Yon moun ki ap fè yon kay Ekwatè, Leta fè wout nasyonal la, wout pou machin kouri a. M kwè ke si m te ka sòti deyò a kamera, m t ap montre nou. Lè Leta fin fè wout kote pou machin kouri an, twotwa a, kote pou moun pase avèk pye, pou moun ki a bisiklèt kèlkonk oubyen m pa konnen, mache an, ou pa ka oze w vini pou fè kay ou an epi pou w pa fè twotwa a. Se pa Leta k ap fè twotwa a pou ou. Non. Ou fin demare sòl kay ou an, lameri fin ba w otorizasyon ke espas la ka konstwi, ou bay plan kay ou an, yo gade yo wè espas la ka fè kay sa w bezwen fè a vrèman, epi si w ka abite ou pa, ou di men konbyen etaj ke w ap bezwen fè kay ou an, tou sa, epi yo ba w otorizasyon, yo tou mete nimewo pou li. Epi, kounye a la, plan kay ou a demare, pandan sòl kay ou a demare nan plan kay lan, w ap tou asfate twotwa a pou w al kole l ansanm avèk wout nasyonal la. Se ou menm mèt kay la k ap fè l. Pa egzanp, mwen m fin fè pa m nan, lòt vwazen m nan fè pa l la, lòt vwazen an fè pa l la, ensi de swit, jiskaske espas la, ou wè tout espas sa a, li asfate. Se pa Leta k fè l. Se ou menm ki fè l. Ou pa ka oze w pou fè kay ou a pou w pa fè l. Men an Ayiti, moun nan just vini fè kay li, menm si kay li an te tou kole avèk lari an, kote ki asfate an, li ta jis eseye koule yon de sak siman sèlman te kapab jis kole l. Men nou p ap fè l. Ekwatè ou pa ka oze w pou pa fè l. E se pa ni koule siman atè a konsa, non, non, w ap fouye fondasyon nòmalman, w ap poze, mete tout bagay kòrèkteman pou fè twotwa a nòmalman. W ap fè l kòrèkteman. Donk, mwen panse ke nou sipoze, nou menm ki viv nan dyaspora a, nou sipoze yon modèl, yon egzanp pou sa yo ki an Ayiti, pou sila yo ki an Ayiti. Nou pa ka p ap fè yon bagay nan peyi blan epi nou prè pou nou fè l an Ayiti. Ayiti se peyi m, se peyi w, se peyi nou. Se nou menm ki sipoze fè peyi an. Se pa blan ki pral fè l pou nou. Se pa etranje ki pral konstwi Ayiti pou nou. Se nou menm ki pou konstwi l. Lè nou isit, nou konnen gon pakèt prensip nou sipoze respekte. Men lè nou an Ayiti, nou prè paske moun nan pretann ke l se dyaspora, l ka fè nenpòt ki bagay an Ayiti. Non, ou pa gen dwa sa. Menm jan Leta tou pa gen dwa pou l fè nenpòt ki bagay ke l vle tou. Donk avan ke m ale pi lwen, mwen panse ke gon pakèt seri de bagay, moun ki nan Leta an Ayiti nou sipoze kòmanse pran responsabilite nou an men. E pwochen paleman ke nou pral gen la yo, mwen espere ke nou pa pral vin nan paleman pou nou vin wè lajan sèlman, pou nou vin wè fè kòb epi kite mas pèp la nan mizè. Men m panse ke n ap vini avèk yon lòt objektif, yon lòt vizyon pou nou panse pou peyi sa a vrèman vre, pou nou mete de lwa an plas ki pou pini yon pakèt seri de zak ke moun pral fè nan peyi a. M panse li pa nòmal, li pa fezab an 2026 pou jan de bagay sa yo ap repete. Donk, yon espas ki danjere, osito ke Leta vin mande w pou w deplase, Leta tou alò, avan w di moun nan deplase, fòk ou asire w ke pou dedomaje moun sa. Paske ou pa ka nesesèman vin kraze kay moun nan si w pa konnen, si w pa gen kote w pral mete l. Men moun sa a tou, pou Leta dedomaje w tou, fòk ou te asire w tou ke w te konn peye Leta taks. Wi. Fòk ou asire w ke w te konn peye Leta taks. Donk, lè Leta bezwen w, pou asire w ke Leta li menm li dedomaje w. Mezanmi, moun ki nan dyaspora menm jan avè m yo, an nou chanje bagay yo. An n panse yon lòt jan. An n fè bagay yo jan nou wè yo fèt kote n ap viv lan. Se pa Ayiti pa yon jungle pou nou just vini nou fè sa nou vle, nou konstwi jan nou vle, nou kouri machin jan nou vle, nou di sa nou vle paske n se dyaspora. Non. Paske mwen estime ke dyaspora bokou nan kraze Ayiti. Menm si nou lapide m. Men nou bokou nan kraze Ayiti, nan yon pakèt sans. Nan yon pakèt sans. Nou plis pa respekte prensip. Nou plis kontribye nan destabilizasyon Ayiti. Leta ayisyen fè premye pa a, dyaspora fè dezyèm nan. M kwè ke li lè li tan pou n chanje bagay yo, ann pou n repanse bagay yo lòt fason. Donk, yon lòt fwa ankò, m ap salye tout moun, e pou tout moun ki bezwen fè bèl acha, achte bèl mayo, bèl jeans, bèl sandal, ou vle fè madanm ou yon kado, mennaj ou, donk vizite mwen sou website mwen an ki se valesstore.com. M panse sou li n ap jwenn bèl bagay a bon mache, a pri meyè, e osito ke ou fin achte, ou pa gen pwoblèm pou mete kat ou, kat ou an sekirize, ke se kat debi ou kat kredi, donk pa gen moun ki ap gen aksè avèk enfòmasyon ou yo. Yo ap rete pèsonèl ansanm avèk ou menm. Donk vizite nou, e mèsi a tout moun ki pase deja, ki fè acha, e ki ap kontinye fè deja. Donk se mwayen ke ou kapab sipòte nou. E pa bliye tou abòne ansanm avèk paj Facebook nou an, donk chanèl YouTube nou an ki toujou se Valès Noël. Donk m panse ke N ap travay trè di pou ke nou vini avèk de videyo pwofesyonèl sou yon pakèt domèn, espesyalman de bagay k ap pase nan, gen de bagay ke m ap vini sou o sijè de edikasyon pou jenès nou an. Mwen menm m pran dosye sa an men. Donk, edikasyon pou jenès nou an, yon pakèt seri de bagay. Epi, gen lòt bagay tou n ap pote pou nou, de bagay ki nouvo, n ap pote sou chanèl lan. Donk, abòne ansanm avèk nou, aktive klòch de notifikasyon an, konsa w p ap rate anyen. E pataje l tou nan plizyè gwoup. Kòmante, like, e si gon bagay ke w pa renmen, prè pou pataje l ansanm avèk nou. Donk, n ap di tout moun mèsi, e n ap swete tout moun vrèman, pandan ke nou rantre nan ane 2026 sa, fokis sou rèv ou, pa kite okenn moun detounen w sou sa ke w gen pou fè. Espesyalman mwen menm, ane 2026 lan, se ane pa m. Tout moun ou konnen ki pral retire lapè, lajwa, kè kontan m, m sorry pou ou, donk m pa gen tan pou sa yo. E tout sa ke yo di w de mwen menm pandan 2026 la, ou mèt konsidere l se vrè. Tout sa yo di w ke m di, ou mèt dakò ke m di l vre. Tout sa yo di w mwen fè, ou mèt dakò ke m fè l. M pa gen tan pou m jistifye m a pèsonn. Donk, yon sèl bagay ke m genyen pou m travay sou tèt mwen pandan 2026 lan, pandan laj ap monte, m gen timoun, m gen avni, m gen fanmi. Donk, se travay sou objektif mwen. Mèsi tout moun. A la pwochèn, se te toujou zanmi w Valès Noël. N ap travay e n ap rankontre nan yon lòt pwochèn videyo. Mèsi, babay.